Èske n pare? Yes, yes, yes. Ladies and gentlemen, mon nom c'est Kader, le métronome, l'homme qui met tout aux normes. Très content de vous retrouver pour cette toute nouvelle vidéo. Nou pral fè yon ti videyo trè rapidman. E m panse li te enpòtan jisteman pou nou te fè videyo sa a, paske nou te fè yon videyo lè Joe te resevwa disk dò la. Li enpòtan jisteman pou fè l paske l resevwa disk de platine, nou panse ki se yon gwo distenksyon. Pou nou kapab ale trè rapidman, Joe dòt file avèk ce titre 4 kanpe vient tout juste de recevoir le titre, encore la certification disque de platine. On va dire qu'en quelque sorte, c'est un double disque d'or. E fò nou konprann ke disk dò la, li egziste ke pou single e pou album. Chak bagay yo, yo gen de mòd de kalkil ki trè trè diferan. Men nan ka pa nou an, et on salue déjà dans un premier temps cet artiste, Joe Delfide, qui, à mon avis, qui, à mon sens, c'est un artiste qui est extraordinaire et qui est en train de réaliser quelque chose pour ce genre musical, le compas, qui n'a jamais eu lieu auparavant. Nou salye sa e m panse se yon bagay ki ekstraòdinè. Yon disk dò pou yon album, li pa kalkile menm jan avèk yon disk dò pou yon single. Pou yon single, nan ka ki enterese nou an, yo teni kont de de aspè prensipalman. Se telechajman e streaming. E tandis ke pou yon album, yo teni kont de la vente physique, téléchargement epi stream. Donk yo fè de kalkil e pou yo di men kòman sa fonksyone. E an pasan, medam, mesye, fò nou di ke an Frans, yo pa teni kont, pa egzanp, de nonb de vues de YouTube, pa egzanp. Sa di, ou te fè 10 milyon de vues sou YouTube, yo pa teni kont de sa. Ok? E an plis de sela, yo teni kont inikman de moun ki genyen de kont peyan. Sa di, fòk ou tande mizik la ou ankò telechaje mizik la, e fòk li, kèlke pa, gen yon, fò peye pou li. Ou te tande mizik tèl moun maten, midi, swa sou YouTube, sa pa konte. Donk sa se prensip ki genyen an Frans. E prensip la li klè, e lè pa egzanp ou fè yon telechajman sou iTunes, li ekivalan a 150 stream. Ok, pa bliye ke bazik la pou yon single, pou gen distenksyon an, dans un premier temps, pou gen distenksyon disk dò la, fò gen 15 milyon de stream. Pou gen platin nan, fò gen 30 milyon de stream. Si toutfwa yo telechaje mizik ou a, chak telechajman yo pral miltipliye l pa 150. E yo pral ajoute l avèk nonb de stream ke w genyen. Sa se prensip ki klè, ki nòmal, ki bazik pou yo kapab distenge chak atis. Fò nou di ke pou nou ka fè de fason, sur le plan de la connaissance générale, nou ka di konsa ke premye atis ki te resevwa disk de dò la, se te yon atis ki t ap viv Ozetazini, se Glenn Miller, se yon atis djaz li te ye, se te an 1942. E an Frans, se te yon atis, yon fanm, wi, ki te resevwa l pou la premyè fwa, e se te an 1957, medam, mesye, e manmzèl te vann ke 300 000 albòm a lepòk. Il faut savoir que bagay yo ap evolye atravè le tan, e konpetisyon an li pral vrèman tight. Gen atis ki atenn wo nivo, ki fè de bagay ke ankenn atis pa konn, pa ka fè. Johnny Hallyday fè de bagay ke jiska prezan ki fè plizyè, plizyè disk de platine. Donk se yon bagay ki ekstraòdinè. Joe Delfile ki se yon atis, yon jèn atis, nou ka di sa, il a que 29 ans. E li, jodi a la, li vin disk de platine avèk yon mizik konpa. Paske li fè l deja, li disk de platine deja, Joe, avèk mizik, pa egzanp, Jolie Madame Monicia, li fè l deja. E se premye fwa l fè l avèk yon mizik konpa. Li te fè l avèk Fè m voye. Li fè l la avèk Kat Kanpe, yon premye fwa disk dò, epi la resamman disk de platine, e se quelque chose de très intéressant, les amis. Et que je salue cette victoire. Je pense que c'est pas une simple victoire pour Joe Delfile, mais c'est aussi une victoire pour la musique haïtienne. Et c'est quand même très intéressant. E youn nan bagay ki genyen, se ke On ne tient pas compte, mesdames, messieurs, ici en France, des vues YouTube, on sait bien que c'est des vues qui peuvent être trafiquées. Sa se yon bagay ki senp. Donk, ou di, ah, m fè 34 milyon. Non, sa ka trafike, ou ka achte vi, sa rive. Donk, jodi a la, Joe Dwèt File gen bon vi a, paske SNEP, ki se òganizasyon ki bay distenksyon sa, li tyen à ce que li kontwole tout bagay. On salue Joe Dwèt File, je pense que c'est un artiste qui mérite toute notre attention. E sa l ap fè a, li pa yon sèlman bagay mizikal, e c'est pour ça que mwen menm, mwen très intéressé par sujet sa. Ce qu'il est en train de faire, c'est quelque chose qui va au-delà de la musique, c'est quelque chose qui est à la fois social et politique. Et Joe Dwèt File mérite une grande distinction de la part de l'État haïtien et je salue sa capacité. Merci Joe Dwèt File, m panse ke se sa nou bezwen e tout atis nèt sipoze travay nan dimansyon pou kapab mete mizik la au plus haut niveau et Joe Dwèt File c'est un exemple, c'est un modèle à suivre. Il y a pas de doute là-dessus. Mon nom c'est Kader le métronome, l'homme qui met tout au nom.